bonjou tout mes lovies, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete ke tout bagay ap prale byen pou nou. Kounye a nou nan bon jan summer an, chalè a anraje deyò. Jodi a m pral montre nou kòman pou nou fè yon cucumber lemonade. Sa pou nou al fè yon ji sitwon oubyen limonad avèk konkonb. Ok, se sa nou pral fè pou nou kalme wotè chalè sa ye deyò a. So la mwen genyen konkonb yo ke m deja lave e rache. Epi m gen ti fèy sa. Isi a yo rele l mint leaf an anglè, but moun yo rele l melis. Mwen menm m rele l fèy mant, but an anglè li rele mint leaves. So mwen pral mete yo ladan. Epi sitwon yo la, wè, yo deja fin koupe. Sa w ap bezwen, esans vani oubyen noyo, dlo ou pou fè ji sitwon an. Epi la, m deja kòmanse koupe sitwon pou m pran ji an. M ap kontinye, epi w ap pare sik. So, m peze sitwon yo nan men, m pa peze nan pèz. Non, si w gen pèz, fine. Si w pa gen pèz, peze yo nan men w. Se toujou menm bagay la. So, m ap peze yo nan men, epi m pral ajoute konkonb yo nan blendè a pou m blende yo. Lè m di w rafrechi a, se pa ti bon. Se pa ti rafrechi. So la, la m fin pire mezi sitwon an ke m bezwen an. Kounye a m ap chanje l. M ap ajoute tout konkonb yo nan blendè a avan. Lè m fin ajoute konkonb yo, m ap rache ti fèy mant yo lage ladan paske yo m bezwen yo pou yo blende avè l. E li ba l yon bon ti gou. Bon rafrechisman. So, chalè deyò pa kraze kò nou nan bwè twòp bagay ki pa bon pou sante. Epi pa sèlman sa bon pou sante w, l ap kenbe po w idrate, l ap kenbe, oops, sorry, l ap kenbe tout kò idrate. Ok? So, nan ji sitwon an, m pral ajoute sik mwen. M fonn sik la nan ji sitwon an, kounye a m ap ajoute yon boutèy dlo. M p ap menm mete tout boutèy dlo a non, paske konkonb lan, se yon vejetab ki deja gen anpil dlo. So, m ajoute demi boutèy dlo ladan. Epi m ap vide l nan blendè. Pou m kapab blende yo. Ok, la m fin blende l. M ap pase l nan paswa ankò. Pou m ka retire tout mach konkonb yo. Pase, pase. Pase, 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 pase. Ok, la m fin pase l nan paswa. M ap ajoute esans vani. Mwen renmen anpil esans. So, esans san mezire. Brase. Brase, brase. Lè m fin brase la, m ap mete l de kote. Epi m ap prepare po mwen. Mwen mete glas ladan. Lè m fin mete glas la, w ap kite mwatye nan konkonb lan pou mete nan po a toujou. So, kounye a m ap rache ti moso yo nan tankou ti kare. Epi mete ladan. Lè m fin mete yo ladan, m ap vide l nan po an. Si w se yon moun tou ki plis bouji toujou, ou ka ajoute yon ti sparkling water pou ba l yon plis ti zès. Ou konprann? Mwen menm nan bouji wi mwen, m ap ajoute sparkling water a. E vwala. La, lè m fin ajoute sparkling water an, m ap prepare vè mwen pou m kapab sèvi l. La, nan asyèt sa, m gen yon ti sik krèm. Mwen mete ti kal poud kanèl ladan. Epi m ap brase l ansanm. Lè m fin brase l ansanm, m ap pran vè ke m pral sèvi lan. Sa se youn nan sitwon sa m te gen yo. Kounye a m ap pran sitwon an, m ap pase l nan bò vè a konsa. Wè? M mouye bò vè la. Epi, m ap mete l nan sik la. Wè? La. Oh, oh. Li pa pral, ok, there we go. La ou ka wè, tout bò bouch vè lan, se sik lan. Epi kounye a, m ap vide limonad ladan. Vide limonad lan ladan, l ap sanble konsa, epi m ap depoze ti fèy mant lan sou li. E vwala kòman w fè yon limonad avèk konkonb pou chalè a. So, bon rafrechisman tout moun pou yon lòt videyo konsa, se va byento. Bye bye.